Six phrases ki fè referans ak tan. Once in a while, on lè konsa. Once in a while, he might change his mind. On lè konsa, li ka chanje lide l. In the long run. Pi devan, apre yon tan oubyen nan lon tèm. In the long run, she's going to regret it. Pi devan, l ap regrèt sa. From now on. Apati de kounye a. From now on, English with Fefe will be on YouTube. Apati de kounye a, English with Fefe ap sou YouTube. For the time being, pou moman an. For the time being, English with Fefe has the first and second part of her course on YouTube. Pou moman an, English with Fefe gen premye ak dezyèm pati kou l la sou YouTube. Sooner or later. Pi bonè oubyen pi ta. On lè kanmenm. Sooner or later, the whole course will be on YouTube. On lè kanmenm, tout kou a ap sou YouTube. In the meantime. Detan an oubyen pandansetan. In the meantime, go subscribe to my YouTube channel, watch the first two parts, and give me some feedback, please. Detan an, al abòne a chèn YouTube mwen an, gade de premye pati yo, epi ban m reyaksyon w.